Ti Djo, m pral voye al tcheke on mesye anba pou mwen wi. Paske m gon mesye k gon kòb pou mwen. Depi lotrejou, mesye a te vin la ou pa t la. Li gon kòb pou mwen, m te di m ta voye al tcheke kòb la pou mwen. M ap al voye al tcheke kòb la pou mwen. Manman, m wè w nan kay la, la nèg, m prèske pa janm pale avè w. Pase m wè bay fanm ap fè, se yo w ap fè nan kay la. Kisa w ap di konsa? Ki bay fanm fè m fè? Bay sa w ap fè a toutou se bay abominasyon yo ye. Bondye pa kontan avèk bay sa yo. Ou pa ka gason boul grenn nan bouda w. Kounye a la bwa se bay fanm ou gen tèt fanm bouda gason. Mwen m pa ka dakò nan kay la. E m gen fanm m k ap vin nan kay la. Kounye a talè la. Menm si se ti fanm yo an m ye la. Kounye a li fè jalou pou mwen. Fèmen, fèmen djòl ou! Fèmen, fèmen djòl ou! Se pa timoun ou ye? Timoun m ye, tonton, timoun m ye, men m pa dakò, m pa dakò, y ap di m gen masisi kay an m. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou! Ki moun ki masisi a ou wè m ka masisi? Bon gen tèt fanm bouda gason kounye a wa vin di sa. Kounye a la, lè kounye a lè m ap al pase nan lari a, y ap di woy! Men ras masisi a! Men ras masisi a! Kounye a sa pa fè m byen tonton, sa ka fè m pa gen lòt fanm ankò wi, si nan pwen fanm kite m. Gade m pral soti, m pral soti pou degaje w ret anndan, epi fè manje paske m gon moun ki pral vin la. Ou tande? Men se yon fanm pou ye wi. Sa pou fè fanm nan, sa w ka fè ak fanm? Enben m pa dakò gason vin la. Fèmen, fèmen djòl ou! M pa dakò tonton. Ou fout pran pòz masisi w nan kay la. M pa vle wè bay masisi non. Ou pran pòz masisi. Gad, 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 gad souke djòl ay. Fèmen djòl ou. Wa wè yan tou.